Bri, paske m ap gade, m ap pwofite remèsye w la piblikman tou, paske m wè ou se youn nan ra jounalis ki ap defann mwen anpil e ou parèt vizaj ou. E ou parèt, e lè w ap di bagay yo, ou di yo jan pou w di yo, e san ke ou pa gen pale ansanm avè m ke ou fè, san ke ou pa rele m akote pou w di m èske m mèt defann ou ou pa. Donk, sa w fè a se volonte w, se opinyon w sou sa k ap fèt la. Donk, m vrèman apresye sa e. Menm si se pa mwen menm, nan nenpòt fason sou latè, lanati gen pou l batay pou ou, paske jodi a w ap batay pou yon moun ki gen rezon nan yon sans. Donk m apresye sa, e m kwè anpil moun nan fanatik mwen yo tou apresye sa tou. Dayè se moun ki fè m wè w ap defann mwen sou entènèt la, paske m pa nèg ki tande radyo souvan. E sa fè m plezi anpil pou m wè gon jèn omwen ki konprann reyalite ke m ap defann nan e ki kanpe pou defann li ansanm avè m. Trè byen, m ap di w poukisa m ap defann ou, m te vle tounen la avè w pou m di w ke e pa Roody m ap defann. M ap defann efò yon jenn gason m estime ki gen bon konstant. M te di sa deja sou Twitter, nou pa zanmi vre nan sans kote nou konn hang out. Nou poko chita sou yon tab n ap bwè yon byè. Nou poko fè sa. Nou poko pale nan telefòn pou n ap ranse. M ka gon yon entèvyou m bezwen, gon moun ki rele m pou yon kontra Roody, mwen rele w. Men nou pa zanmi vre. Mwen te vle di w, mwen te vle sipòte w paske jenn gason sa, m konn kote l sòti. E nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke pa gen anpil modèl pou jenès la, lè yon grenn emèje, jenès la deside swiv li, mwen m te deside sipòte l. M wè w fè 3 zan kote w kenbe tèt ou nan yon nivo nan mache a. Ane dènyè, ou patisipe nan kanaval Gonayiv e Pòtoprens, je dirais, ou chanpyon e pa de manière incontestable. Ou fè tout ane a, w ap jwe, ou fè yon ane remarkab. E ane sa a ankò, ou fè yon kanaval ki pami pi bon yo. M te vle sipòte efò sa a. M te vle sipòte kouraj sa a, paske m konn kote w sòti. Paske m konnen gen anpil nèg k ap swiv ou. Si yo ankadre w, yo sipòte w, ou rive gen nèg ki te nan klan w, gen nèg k ap swiv ou k ap di, si Roody ka la a, m pa pral Chili. M p ap kite peyi a. M vle.